Yon jenòm ki t ap mande, apre yon ensidan te fin pase nan lavi l, kote sikatris la pa t janm efase. Men l te bezwen kèk moun bò kote l ki te pou remonte moral li, pale avè l, fè l pran kouraj, eseye fè l bliye tout sa k te pase yo. Hum! Anpil fwa w konn wè yon moun sou chemen w, ou wè l ap mande. Men w pa konn kisa l genyen de byen lakay li. Oubyen w pa konn ki bon moman l te pase deja. M ap envite w gade videyo sa. Mesye dam, eskize wi, silvouplè, nou pa gen anyen la nou ban mwen? Kèk jou m devan la, m pa gen anyen non. Silvouplè, nou pa ka ban m yon bagay? Ann ale. Bon cheri, Bondye fè nou gras, nou gen manje, nou gen kòb. Gade Jimmy, tande kote l ye, ou pa konn depi kilè l la. L ap mande, poukisa nou pa ka oblije voye bagay ba li? E mwen ki fè l ap mande? Enben gen sa w ap fè, gade, men kle a. Antre anndan an e gade bò fou a, w ap wè yon sachè fatra. Pran l pot ba li, fè rapid. Ki fatra cheri? Sa pral fè avèk fatra a? Li gen po fig ladan l, li gen po bannann, e anplis li gen pay bwa. A manje, mande l ap mande. Fè rapid, ba l avan w. A pa mwen pote bay. Se mwen k ap mande a. Ann al pote l ba li. Mèsi anpil. Mèsi paske sa fè lontan m la m ap mande, m pa janm jwenn yon moun ban m anyen. Nou se premye moun ki fè m gras. Mwen kwè ke nou p ap pèdi sa. Bondye ap beni nou plis. Paske lè w bay, li soti nan kè w. M panse ke Bondye ap beni nou, l ap ban nou plis mwayen. Pou ale non. Men flè sa. Se li m te genyen pou tout byen m. M chwazi ban nou l, nan chak fwa ke nou gade l, na sonje gon moun nou te fè byen. Na kenbe l, l ap rete meyè souvni pou nou. Na sonje gon moun ki t ap mande, nou te fè l yon gras, li ban nou l. Men poukisa se flè ou chwazi ban nou? Flè sa, mwen chwazi ban nou l, paske mwen sonje nan tranbleman de tè 2010 la. Pandan m ap sot travay, m te gen yon ti mwayen nan pòch mwen. M t achte l pou m te pote ba madanm mwen. Tranbleman de tè pase, li kraze kay mwen, li kraze machin mwen. Madanm mwen mouri ak tout pitit mwen. Se sèl flè sa a m te rezève kòm yon byen. Se sèl li m te arive genyen. Kòm nou se sèl moun ki fè m gras, ki ban m yon bagay, se sèl flè a m genyen kòm tout byen m, mwen chwazi ban nou l. Paske lè w bay sa k sot nan kè w, mwen konnen ke sa nou ban mwen an, li soti nan kè nou. Se li nou genyen, se li nou ban mwen. Ebyen se sèl flè a mwen genyen, mwen chwazi ban nou li. Nan chak fwa n ap gade l, n a sonje. Paske. Sa vo lapèn. Oh oh, sa l gen la? Gade tenten. Kot l? Ale. Oh, sa k ap pase la? Fè wout ou m fè wout mwen. Oh oh! Nou wè reyaksyon misye? Pandan tout lane dam nan te gen avèk misye, li pa t janm ofri l yon fwa nan vi l yon flè. Li pa t janm montre l sa k rele lanmou. Nou wè, se konsa dam nan pran men jenòm nan, li al avè l, mennen l nan chòp, remonte moral li, reyaprann li. Fè l konprann ke lavi kontinye. Konsa yo vin renmen, lavi a bèl, gad kòman y ap mache, se kè kontan nan relasyon an. Pa kont, li kite ansyen mari li ki te gen mwayen. Sa montre ke yon moun ka gen tout sa l gen bezwen, men depi w pa gen lanmou, kòmsi rien n'était. M ap envite nou swiv. Oh, Rose! Rose! Vin pale w! Kòmsi e pa pou ti mandyan sa ou kite m nan? E pa li menm nou te wè lè nou t ap pase lòt bò a avan yè a, devan lakay la? Wi, wi, e li menm. Men sa k pase? An, pou sa ou kite m nan? Kòman fè nou menm nou pa konn gou bouch nou konsa? Sa pa konn gen bouch, pa konn gou bouch. On bagay m t ap chèche lè ou menm pa jwenn li, pa paske w gen bèl machin, bèl kay, ou gen lajan, ou panse sa se pa sa ki lanmou. Mwen chèche on bagay lakay m pa jwenn li. Non, non, men ou pa konn lanmou. Ou pa konn lanmou. Ou wè jan m bwòdè, jan m bwòdè m santi bon. Ou pa konn. W ale vre? Videyo sa a aprann ke nan lavi, richès, bèl kay, bèl oto, tout bèl bagay ke w te ka posede dan lemond, men si w pa gen lanmou ak sajès lakay ou, ou pa konn kòman pou w trete madanm ou, se kòmsi ou pa t fè anyen. Dam nan te gen yon bagay ke l t ap chèche depi dèzane ke l avèk misye, men l pa t janm jwenn li. Jis pou m di w ke lè w gen yon moun nan vi w, se pa sèlman byen materyèl, pa sèlman bèl oto, anpil lajan ki konte, lanmou an konte. Pataje videyo sa a pou plis ankourajman. Enspirasyon de Rosemond Jean Bart.